avèk nou, nou sou chanèl pa nou an, se chanèl Bruce Xavier, kote ke maten an m pote yon videyo pou nou ki vrèman diferan a jan de videyo ke m konn pote pou nou. M pral montre nou maten an kòman nou kapab fè pou nou konekte WhatsApp nou avèk WhatsApp ki sou òdinatè nou. Nou konnen defwa nou kapab nan travay nou, nou pa gen aksè total avèk telefòn, men nou gen aksè avèk enfòmatik, avèk yon konpitè. Sètadi telefòn nou, nou andwa yon kote, men li pa twò lwen òdinatè a. Kounye a, olye pou n ap pedi ale sou telefòn nan, si yo voye yon mesaj WhatsApp pou nou, nou ka tou verifye WhatsApp nou sou òdinatè a. Kòman nou ka fè sa? Nou konnen nou gen aplikasyon WhatsApp la sou telefòn nan. Li gen enstale. Nou vini sou li. Nou gen opsyon la ki di Web WhatsApp. WhatsApp Web. Yon fwa ke nou antre ladan, nou dwe ale sou konpitè a, pa egzanp, sou nenpòt paj, epi nou tape WhatsApp, web WhatsApp, web.whatsapp.com. Epi nou gen yon kòd QR, nou skanerize. Yon fwa ke nou skanerize l, otomatikman, l ap ouvri WhatsApp, l ap telechaje. Yon fwa ke l ouvri WhatsApp la, kounye a l ap montre nou WhatsApp nan telefòn nan. Men tout sa n ap gade nan telefòn nan, n ap wè l otomatikman nan òdinatè a. Kòman nou ka fè si konfime ke sa nou di a se sa? N ap vini la sou, n ap ouvri kamera telefòn nan. N ap ouvri kamera telefòn nan kote ke nou sou telefòn nan, epi nou pral flache, nou pral montre w sa k ap pase nan ekran òdinatè a. Nou wè ke nèt lan ti jan lan, n ap wè si nou ka pran yon pi bèl koneksyon entènèt, ok. Nan yon ti tan ankò ke n ap tann li monte pou nou kapab di w, nou kab montre w li. Li vrèman enpòtan pou moun konnen aplikasyon sa. Pa egzanp, nou dwa ap patisipe nan yon moun voye yon dokiman pou nou, epi dokiman sa, petèt nou dwa pa gen aplikasyon sa sou telefòn nou. Nou resevwa dokiman an, epi nou sèlman lè nou ouvri WhatsApp la sou òdinatè a, epi nou telechaje dokiman an sou òdinatè nou. Nou pa bezwen ap tout sa moun voye pou nou, pou nou ap telechaje sou telefòn nan, pou n ap plen kapasite telefòn nan. Paske telefòn nan se yon mwayen de deplasman li ye, men òdinatè a li kapab rete lakay oubyen rete nan biwo kote l ap rete a. Nou pral montre w kote ke li apèn ouvri WhatsApp la sou telefòn nan, pou nou kapab konfime sa ke n ap di w la. Nou pral chache yon konvèsasyon nou te gen ak yon moun. Pa egzanp, nou chwazi moun sa, kote ke li te voye, dènye bagay li te voye pou nou, ce sont des vidéos. Nou pral sou li, epi nou pral fè w wè menm sa ou t ap gade sou telefòn nan, nou pral fè w wè l sou òdinatè a, kote ke nou pral chwazi moun sa, kote ke nou pral montre w tout videyo moun sa te voye pou nou an. Sa vle di si nou bezwen deskarga yonn nan videyo sa oubyen telechaje yonn nan videyo sa, nou pa bezwen telechaje sou telefòn nan, nou ka telechaje l dirèkteman sou òdinatè. Nou konnen yon òdinatè gen plis kapasite lontan ke yon telefòn. Si n ap chache òdinatè sa ke n ap itilize a, si n ap chache òdinatè sa ke n ap itilize a, sa vle di yon òdinatè, li gen plis, li ka menm gen menm 1 terabayt, pa egzanp, òdinatè a gen, pou pi piti, li gen 546 jiga. Sa vle di, nou ka telechaje anpil dokiman sou li san ke nou pa bezwen plen memwa telefòn nan. Nou sonje ke moun ki pa konn chanèl mwen an, m ap prezante nou chanèl mwen an. Chanèl mwen an se Bruce Thelus Xavier. Depi ke nou antre sou Google, nou ekri Bruce Thelus, n ap wè chanèl la, epi nou ka abone a chanèl la, moun ki aktive ti klòch yo, pou chak notifikasyon ki genyen pou nou kapab jwenn nouvèl videyo sa. N ap wè, n ap gen chans jwenn videyo sa nan yon ti tan ankò, kote ke nou kapab disfrute, nou kapab degiste bon jan enfòmasyon sa ke nou sot montre nou. Pa bliye m di nou konsa, toujou ale nan aplikasyon telefòn nan, chwazi opsyon ki di WhatsApp Web, epi l ap ouvri yon paj pou wè. Yon fwa ke m te antre sou li, di m konsa, última vez activa hoy a las 6:52. Sa vle di dènye fwa m konekte sou web WhatsApp, se jodi a 6h52. Sa vle di se nan menm moman sa la. Nou kab prezante w tout avantaj sa yo ki genyen lè w ap itilize web WhatsApp. Pa egzanp, mwen dwa bezwen voye yon adrès pou yon moun, epi m voye adrès la, epi m bezwen, moun nan voye yon adrès pou mwen, m bezwen enprime swa itinerè, pakou, tout pakou moun nan ap fè a, epi m senpleman voye l bay moun nan. Pa egzanp, si m voye bay moun sa, m voye ubikasyon mwen, m voye ubikasyon mwen, pa egzanp, imedyatman m voye ubikasyon mwen bay moun nan, oubyen moun sa ta voye l ban mwen. Kounye a, yon fwa ke moun nan voye l ban mwen, m annik al sou òdinatè a, m ouvri l. Kounye a, m ka tou ouvri l sou òdinatè a, m ka tou enprime l pou yon moun. Sa vle di, si enprimant lan pa konekte avèk telefòn mwen an, m kapab ouvri l sou òdinatè a epi m enprime l. Sa vle di, anpil avantaj ki genyen lè w konn itilize aplikasyon sa. M swete ke ou abone a chanèl la, si w potko abone a chanèl la, epi si w potko abone, ou ka pwofite abone, ou ka kòmante, ou ka like videyo a, ou ka pataje videyo a lòt moun ki gen bezwen jan de enfòmasyon sa yo. N ap wè nan pwochen videyo. Pa bliye se chanèl pa w la. Mèsi, bye bye, tchaw tchaw.